ap salye nou tout ki nan Facebook, ki nan Twitter, ki ap koute radyo Notre Dame, ki nan Fort Pierce. Ebyen, nou kontan pou nou kapab kontinye avèk ti koze sou lafwa nou, pou ede nou konprann doktrin Legliz Katolik e ede nou konprann tou anpil bagay ki nan Bib la. Jodi a, nou pral reponn a kesyon frè n ak sè nou yo poze. E yonn nan kesyon yo poze ki prèske chak aprè emisyon yo, yo toujou ap vin avèk yon kesyon de tradisyon. E kesyon de tradisyon, kijan yo poze l? Èske Lavyèj Mari gen kote nan Bib la ki montre l te monte nan syèl? Èske Lavyèj Mari yo ka montre li te vyèj, li pa t gen lòt pitit, etsetera? Ebyen, nou, pou ede nou konprann sa, frè m ak sè m yo, nou pral eksplike nou kisa Labib la di de tradisyon, piske sa k fè frè separe yo pran, sa k fè frè separe yo, yo pran, m kapab di kòm cheval de batay yo, pou yo di Legliz katolik ap swiv latradisyon. Se paske Jezi te pale nan Mak chapit 7 vèsè 13, li te ap bay repons a Farizyen yo ki t ape kritike Jezi paske l pa t swiv tradisyon ansyen yo, tradisyon jwiv yo, li pa t swiv bagay sa yo, ebyen yo t ape kritike Jezi. Jezi te ba yo yon repons pou l te di, Nou menm, n ap swiv tradisyon sa lèzòm, sa moun fè, pandansetan nou meprize pawòl Bondye a, nou pa mete pawòl Bondye a an pratik, se bagay lèzòm n ap swiv. Ebyen, se pou a repons sa a, nou kapab di, anpil frè separe, yo pran sa kòm cheval de batay pou yo di w ke nan legliz katolik n ap swiv tradisyon. E ke Labib di piga w swiv tradisyon. Erè yo fè, Labib la pa te ka di pou pa swiv tradisyon, paske Labib la egziste apati de la tradisyon. Se pa konsa Labib la rete l vini tonbe soti nan syèl, men se apati de pawòl de bouch an bouch ke kretyen yo ki te an premye yo konèkte pa oralman, yo di men kisa Jezi te konn fè, men ki bagay ki yo te viv, men ki eksperyans yo te fè avèk Jezi, yo ekri yo. Ebyen, se apati de la tradisyon. Ebyen, toudabò nou vle fè moun yo konprann kisa mo tradisyon an vle di. Ebyen, mo tradisyon li vle di s on bagay ou transmèt, swa nan bouch, swa pa ekri, ke lòt moun te ki avan w yo te konn fè, enpi ou menm ou vin erite bagay sa a. Ebyen, se nenpòt bagay yon lòt moun ban nou pa pawòl, pa lang, pa kilti, nou kapab di pa konesans syantifik, e menm lafwa. Sa vle di, se bagay lòt moun pase ban nou, ki te avan nou, yo kite pou nou. Se sa k fè, gen anpil bagay ki nan kilti nou, ou pa kapab pa fè yo paske se nan kilti yo yo ye. Yo te kite latradisyon, konn fè tèl jan, tèl manyè, nou konn fè l, ebyen nou kontinye ap fè l. Ebyen, se nan sans sa a, gen kèk bagay tradisyon nou ka swiv ki pa bon, men gen tradisyon ki bon, sitou tradisyon ki gen rapò a afè Bondye. Nou pa kapab rejte bagay sa yo. Lè nou gade byen nan kèk pasaj biblik, nou wè ke Jezi pa t janm rejte latradisyon. E si nou eksplike gen Sen Pòl ki ekri sa byen klè pou l pale de Lekaristi, pou l fè nou konprann kòman kominyon sa a, li di konsa, sa n ap resevwa a, se Jezi menm ki te bay li, li menm l ap transmèt ban nou. Sa l te pran nan men Jezi, l ap ban nou. Se sa lè nou li nan 1 Korentyen 11 vèsè 23. 1 Korentyen 11 vèsè 23, se byen klè, Sen Pòl li kòmande nou pou nou kapab swiv tradisyon sa yo, li menm ki te pran l nan men Jezi, epi l pase l ban nou, e ke nou menm jiskaprezan jodi a, n ape swiv menm bagay sa a. Kidonk, tradisyon, Labib pa kondane tradisyon. E kòm mwen te di l deja, Labib la soti nan latradisyon. Se sa k fè, nou genyen Sen Pòl nan lèt li ekri legliz Korent lan, li di sa byen klè. Nan 1 Korentyen 11 tou, vèsè 2, li pale, li di, sa mwen te transmèt nou yo, se pou nou kenbe yo. Pa lage yo, kenbe yo, tankou se Labib la menm. Ebyen, gen kèk kretyen, sè, frè, se pa yo di w konsa, se sèlman otorite Labib la ke pou yo swiv. Si yon bagay pa nan Labib, li pa egziste, li pa bon. Se sa. Yo sanse renye sa legliz katolik anseye, ki baze sou latradisyon, sou bagay reyalite istorik, e menm Labib la, kòm mwen di l deja, se sou sa l ekri, se apati de latradisyon Labib la ekri. Se sa k fè nou mete l byen klè pou moun yo, afè yo panse ke Jezi te kont latradisyon, se pa vre. Se pa sa Jezi te vle di, se paske nan yon kontèks byen detèmine, Farizyen yo t ape kritike l, t ap pale mal, li te vle fè yo konnen kòman yo atache a tradisyon, men yo pa respekte pawòl Bondye a. Epi gen kote tou, Sen Pòl fè alizyon a reyalite sa a, kote l di nou konsa, nan lèt li ekri legliz Tesalonik lan, li di konsa, bagay Li di konsa, se pou nou disène byen sa ki laverite a avèk sa ki nan erè. Li di se pou nou konnen, frè m ak sè m yo, sa mwen te anseye nou oralman, sa vle di, statement, se tradisyon sa l te anseye yo oralman, oubyen sa l te ekri yo, se sa nou di Labib la, ekriti la. Nan 2 Tesalonisyen, chapit 2, vèsè 15, Sen Pòl pale de sa. Li di, an adisyon a bagay sa yo, gen tradisyon relijyez ki nou dwe aksepte tou, paske yo ban nou, yo pase nou pa entèmedyè sa yo ki te avan an. Se sa k fè, Sen Pòl li byen klè pou l fè nou konprann nou bezwen latradisyon pou nou kapab viv lafwa nou. Ebyen, frè m ak sè m yo, Jezi tou pa te janm kondane latradisyon, sa l te kondane, se bagay ki kontredi a sa Bondye di, bagay ki kontredi a la revelasyon divin, se sa Jezikri li menm li kondane. Nou kapab li sa nan Matye, chapit 15, vèsè 3, pou nou ka konprann byen klè Jezikri pa t janm kondane latradisyon. Ebyen, kesyon nou poze, frè m ak sè m yo kontinye poze, piske nou pale de legliz la ki toujou kanpe, k ap kontinye bòn nouvèl la e ki fonde sou apot yo, e ke nou konnen legliz la li menm li gen 3 wòch pye dife sa yo ki kenbe l, ki fè l ka la toujou, se latradisyon, se labib, epi lemajistè. Lemajistè se pap la, evèk yo ansanm lè yo pran yon desizyon, ebyen nou menm kòm kretyen nou dwe swiv sa yo di a, paske se pawòl Bondye menm ki mande pou nou kapab obeyi, tande sa yo menm ki kòm la, kòm otorite pou nou kapab obsève sa yo di nou. Gen yon moun ki poze kesyon, èske si yon moun batize epi l pa viv mòd de vi katolik la, èske moun sa a se yon katolik li ye? Si, èske se yon katolik? Wi, nou kapab di yon moun depi w batize, ou sanse katolik. Men, sa pa vle di si ou katolik, ou pa mennen mòd de vi katolik ke ou kapab sove. Ou gen dwa pa sove, men ou katolik piske ou rive, depi ou moun ou batize nan non Papa a, Pitit la ak Lespri Sen an, ou katolik. Depi ou te batize, ou sanse katolik. Men, pou viv mòd de vi katolik la, genyen kèk règleman, gen bagay pou swiv, pou ou kapab vrèman on katolik. Toudabò, nan 1 Jan 4, vèsè 6, li fè deklarasyon sa a, li di nou, san lafwa, li enposib pou ou ka katolik. San lafwa, ke fason w t ap viv, kèlkeswa jan w t ap viv la, si w pa gen lafwa dabò, ebyen, ou p ap kapab katolik. Ou p ap kapab konnen Bondye tout bon vre. Se sa, nan Ebre 11, vèsè 6, nou kapab gen lide sa. Epi, legliz katolik, nou kapab di, Catéchisme de l'Église catholique, nan nimewo 892, eksprime sa byen klè pou nou. Men, gon lòt kote, pandan w gen lafwa, ou ka gen lafwa, w pa mete sa Bondye mande yo an pratik nan lavi w, lafwa sa a p ap vo anyen. Se sa k fè, Sen Pòl, li ekri nan lèt li ekri legliz Korent lan, li pale sa byen nan 1 Korentyen 13, vèsè 2. Li di, faith la, lafwa a, si l genuine, si lafwa sa a kòrèk tout bon vre, li dwe fè efò pou l mete renmen an ladan. Nan renmen an, sa vle di, se pa yon kèsyon gen lafwa sèlman, si w pa mete an pratik renmen Bondye a, renmen frè ak sè w yo. Ou dwe gen renmen nan kè w, e se sa k fè, e Sen Jak pral di w, la foi sans les œuvres est une foi morte. Nou dwe genyen tou lè de, lafwa epi vèti lacharite pou nou mete ansanm, k ap fè w tounen yon kretyen otantik tout bon vre. Se sa k fè, nou kapab di, yon moun ou gen dwa katolik se vre, men si w ap viv ou pa nan leta de gras Bondye, ou pa swiv kòmandman Bondye yo jan l mande a, ebyen, se tankou ou ka rive separe avèk Bondye pou lavi etènèl. Se sa k fè li enpòtan pou w kapab di moun sa a, si w di ou se katolik, ou dwe viv mòd de vi katolik la pou w gen lafwa, pou w renmen Bondye, pou w renmen frè w ak sè w yo, e se konsa w a rive nan letènite a. Ebyen, lòt kesyon moun yo te poze ankò, yo di konsa, ki ankourajman yon moun dwe genyen lè l rive katolik? Otomatikman, yon moun ki commitment, ki sa moun nan dwe fè pou l kapab yon vrè katolik, pou l tounen yon vrè katolik, yon bon katolik, ki sa moun nan dwe fè? Ebyen, ki sa moun nan dwe fè? Toudabò, sa w dwe fè, ou dwe fè efò pou w kapab sèvi Bondye, ki se Papa a, Pitit la ak Lespri Sen an. Epi ou dwe mete w a la dispozisyon pou w tounen yon disip de Jezikri. Fòk ou mete w a la dispozisyon pou w tounen yon disip de Jezikri, e sa pral fè tout bon vre ou adere a plan Bondye genyen ke legliz sa a li fonde, ki se yon kò Jezikri, ke nou menm kretyen yo nou fè yon sèl avèk li, epi ki ban nou legliz la ki pou ansenye nou tou sa l te konn di nou yo pou nou mete yo an pratik. Sa vle di, otomatikman yon moun vin katolik pou w kapab mete an pratik tout bon vre, pou w gen yon commitment pou w angaje w nan lafwa katolik la, ou dwe renmen Bondye Papa a, Bondye Pitit la, Bondye Lespri Sen an, ebyen legliz sa a tou ou dwe mete w pou fè disip pou Jezikri nan legliz li fonde a. Ebyen, pou w swiv ansèyman legliz la toudabò, sa vle di, ou dwe aksèpte le magistère de l'Église. E pap la, evèk yo, pè yo, k ap anseye nou lafwa legliz la avèk tout kalite moral legliz la gen ladan, epi k ap ban nou gras Bondye atravè sakreman legliz la. Se tout bagay sa yo w ap bezwen pou w kapab vrèman yon bon katolik, pou w kapab angaje w toutbon nan sèvis Bondye a. Genyen nan Matye chapit 18 vèsè 15 a 18, li eksplike byen klè kòman Jezikri voye apot yo, li di yo konsa, Kèlkeswa moun ki koute nou, se mwen yo koute. Moun ki rejte nou, se mwen menm yo rejte. E se sa ki fè ke le magistère de l'Église, li la pou kontinye travay Jezi a. Paske Jezi li menm, li bay apot yo pouvwa sa a, pou li voye yo, pou li fè yo konnen moun ki resevwa apot yo, moun ki rejte yo, se Jezi menm yo rejte oubyen yo aksepte. Se trè enpòtan pou nou ka swiv le magistère de l'Église. Se yon lòt pwen ankò, frè separe yo pa tèlman dakò avèk li, puiske yo menm yo di w ke yo pa aksepte otorite de l'Église. Chak pastè, chak frè separe, yo gen legliz yo, yo fè sa yo vle, yo pa gen yon yerachi, yo pa gen yon tèt ki pou di yo men kòman pou bagay yo fèt. Se sa k fè, lè yon moun vin legliz katolik, nou di gen commitment sa a, angajman sa w pran an, ou dwe fè efò pou aksepte viv daprè prensip règleman legliz la. E règleman legliz la, se pap la, evèk yo, pè yo, ki ansanm konn mete yo pou nou kapab viv lafwa nou pi byen. E yonn nan kote pou nou viv lafwa nou pi byen, se nan sakreman yo legliz la ke Jezi enstitiye, ke legliz la kontinye ap pratike, ke n ap viv chak jou. E genyen 7 sakreman nan legliz la, e 7 sakreman sa yo, yo enpòtan pou nou kapab genyen sa ki rele yon vi, yon relasyon entim avèk Jezi, avèk Bondye. E se sa k fè 7 sakreman sa yo, nou kapab di se yon fason vizib Bondye montre l pre nou, li ann amoni avèk nou, li nan lavi nou. E genyen 3 premye sakreman yo, nou rele yo sakreman dinisyasyon. Sakreman dinisyasyon, se batèm, lakonfimasyon epi lekaristi. Se 3 sakreman sa yo nou premye resevwa, e sakreman batèm nan, nou kapab di se li ki antre, se li ki pou resevwa avan w ka resevwa tout lòt sakreman yo. Se sakreman batèm nan ki fè w vin pitit Bondye, ki fè w vin manm Legliz Jezikri a. Epi nou gen sakreman lakominyon, sakreman lekaristi a, se kò Jezikri l ban nou. Li di chak fwa nou rasanble, se pou n sonje sa, se pou nou fè li an memwa de li. Manje kò li, bwè san li. Lè nou manje kò Jezi, nou bwè san li, nou gen lavi nan nou, epi Jezi demere nan nou. Sa se sakreman la premyè kominyon, sakreman lekaristi. Nou gen lakonfimasyon, se sakreman sa a kote nou resevwa kado Lespri Sen an, kote nou resevwa Lespri Bondye ki voye nou an misyon, kote nou vin adilt pou n al preche bòn nouvèl la, pou nou pa gen kenn lapè, piske Jezi avèk nou, li voye nou an misyon. Nou rele sa sakreman de la konfimasyon. Apre sa, nou gen sakreman de gerizon yo. Sakreman de gerizon, se sa nou rele sakreman la rekonsilyasyon, oubyen la konfesyon, oubyen sakreman de padon. Nou gen sakreman de malad yo, se sakreman de gerizon. Sakreman de malad, nou gen sakreman la konfesyon oubyen rekonsilyasyon. Sakreman sa yo, nou rele yo sakreman de gerizon. Sa vle di lè nou resevwa sakreman la rekonsilyasyon, se Bondye ki geri w anba tout peche yo, Jezi vin padone tout fot ou yo. Lè ou malad tou, ou bezwen gerizon, ni nan kò w, ni nan lespri w, ebyen, lè yo ba w sakreman sa a, li ede w pou w kapab jwenn gras nan men Bondye, e kote tou ou santi fizikman ou jwenn yon soulajman ke Bondye li menm ki pa vle nou soufri, li vin touche w atravè sakreman la, sakreman maladi, se sa nou rele sakreman malad yo. Sakreman malad yo, se yon sakreman de gerizon. Genyen de lòt sakreman, nou konnen mwen bay 5 sakreman deja. De lòt sakreman sa yo, yo rele yo sakreman de sèvis, sèvis a la kominote. Se sakreman maryaj epi sakreman lòd. Sakreman maryaj la, nou konnen se sakreman sa a, se Jezi, prèske tout sakreman yo, nou di se Jezi ki enstitiye. E sakreman malad la, nou konnen depi nan lakreyasyon menm, Bondye te mete yon gason avèk yon fi, li fè yo fè yon sèl. E nan nouvèl alyans lan, se Jezi, Jezikri ki vin tounen se epou legliz la. Legliz la se epouz Jezikri, li vin fè yon sèl avèk Jezi. Sa se sakreman maryaj la. Ebyen, nou gen sakreman lòd, kote Jezikri li menm ankò, jedi sen, li te enstitiye sakreman sa a, kote l te òdone prèt sa yo, apot yo, li te ba yo misyon, li te rele yo, li voye yo pou yo kontinye travay la. Se moun sa yo, yo òdone, sa vle di Jezi te òdone yo. E lè yo prèt, yo prèt ajamè. Se pa lè ou òdone prèt, ou sanse yon wen, kote Jezikri make ou pa yon mak endelebil, kèlkeswa sa moun nan te fè, li prèt ajamè. Sa vle di se sakreman sa yo, legliz la mete ki pou ede nou kontinye chemen n ap fè pou nou rankontre Bondye yon jou a. Se sakreman sa yo k ap nouri nou, k ap ban nou fòs pou nou kenbe fèm, pou nou pa lage. E pandan legliz la gen sakreman sa yo, legliz la tou li envite nou pou nou kapab respekte les préceptes de l'église, se sa nou rele kòmandman de legliz. Nou konnen Labib la nou gen 10 kòmandman, men legliz la gen 6 kòmandman, 6 presèp yo mande kòm kretyen pou swiv presèp sa yo. E 6 presèp sa yo nou genyen, se premye a, se ou dwe ale lamès chak dimanch. Chak dimanch, depi w se katolik, ou dwe ale lamès. Nou kapab jwenn sa depi nan Egzòd 31, vèsè 13 jiska vèsè 17. nou konnen Labib la e pale de sa, kòman w dwe konsakre jou repo a pou Senyè a. Sa a li klè. Epi nan legliz, nan Katechis de legliz katolik, nimewo 2180, li pale de sa, se enpòtan. Nan premye jou lasemèn nan, ki se jou de la rezireksyon, jou kote Jezi te leve byen vivan an, epi depi lè sa a tou, premyè kominote kretyèn nan te kontinye ape vin adore Jezi, vin fè sakreman Lekaristi a chak dimanch. Se sa k fè legliz la mete se yon kòmandman ki enpòtan, depi w se katolik, ou batize, ou kominye, ou dwe lamès chak dimanch avèk jou dobligasyon. Gen kèk fèt legliz la mande, se obligatwa, depi se katolik ou ye, ou dwe vin lamès. Jou dobligasyon sa yo, tankou nou gen Krismas, ou gen fèt Nowèl, ou genyen Limakile Konsepsyon, ou genyen Lasonmsyon de Mari, ou genyen plizyè lòt gwo fèt nan legliz la, Lasansyon, yo mande yo, se jou dobligasyon pou ou kòm kretyen, ou dwe vin lamès pou lapriyè. Ebyen, dezyèm kòmandman an, dezyèm presèp la, se sa nou rele ou dwe konfese on fwa pa ane pou pi piti. Ebyen, se ou fè peche ki mòtèl, yon seri de peche ou fè, ou pa kapab ap pral kominye san w pa konfese. Se sa k fè, legliz la di, omwen yon fwa pa ane ou dwe konfese. Ebyen, nou pran referans biblik pou sa, se Jak chapit 5, vèsè 14 a 16 ki ka ban nou plis eksplikasyon sou sa. Epi, Katechis de Legliz Katolik, li byen klè sou sa tou, nan nimewo 1457, 1457, Katechis de Legliz Katolik ap ba w plis eksplikasyon. Ebyen, twazyèm kòmandman an, twazyèm presèp legliz la, ou dwe resevwa lakominyon omwen tou yon fwa pa ane e sitou pandan sezon Pak la. Pandan sezon Pak la, ou se katolik, se sa k fè anpil katolik konn di w, a, yo p ap pa fè Pak yo, yo dwe fè Pak yo. Ebyen, fè Pak la, le pli souvan, moun nan konnen, li dwe vin kominye. Li dwe resevwa lakominyon an, se obligasyon, se yon presèp, se yon kòmandman de legliz, ou se katolik, omwen yon fwa pa ane, ou dwe resevwa lakominyon. Men, se pa sèlman resevwa lakominyon an, genyen kèk efò pou prepare tan Pak la, genyen retrèt, genyen konfese pou konfese tou, se sa k fè l te enpòtan yo mete l an premye, pou w kapab byen diy, byen prepare pou w resevwa kò Jezikri omwen yon fwa pa ane. Katriyèm kòmandman an, katriyèm nan, se ou dwe fè yon jou abstinans. Genyen kèk jou ou dwe obsève pou fè jèn, pou fè abstinans. Paske genyen defwa, nou pa pran yon ti brek ditou. Nou pa pran ti tan pou nou kite Bondye antre nan lavi nou. Gen defwa, nou pèdi nan tou sa mond la fè, nou pa pran ti tan de rekil. Se sa k fè, legliz la mande omwen de fwa pa ane, sitou yo mande yo kòm obligasyon. Lè se katolik ou ye, ou dwe fè abstinans, ou dwe fè jèn nan de jou sa yo. E gen yonn nan jou sa yo k ap pral rive trè byento la, se mèkredi dè sann. Mèkredi dè sann, se yon jou yo mande kòm katolik pou fè abstinans, pou fè jèn. Lè nou di abstinans lan, se pa tout moun, si w rive nan laj 69 an konsa and up, ou pa oblije swiv sa yo rele abstinans lan pou fè jèn. E paske gen de fwa lè w malad tou, ou pa oblije swiv abstinans ni fè jèn nan tou. Ebyen, se sa, pandan de fwa nan ane a, sitou legliz la mande pou fè abstinans epi fè jèn. E abstinans se mèkredi dè sann epi vandredi sen, se de jou sa yo legliz la sitou mande pou fè, men ou ka toujou fè abstinans, fè jèn nan lòt jou ki fè w plezi. Gen moun chak premye vandredi di mwa, yo fè abstinans, yo fè jèn. Epi gen moun tou, chak mèkredi, yo fè jèn, etsetera. Men, li depan de ou menm, legliz la sitou, li mande de jou sa yo, mèkredi dè sann, vandredi sen, ou dwe fè abstinans e jèn kòm katolik. Senkyèm kòmandman de legliz, se sa, legliz la di ou dwe sipòte, ou dwe sipòte e kontribye a lavi legliz la. Gen moun, nou pran sa nan Labib, Galat chapit 6, vèsè 6, Sen Pòl eksprime sa byen klè, kòman nou dwe sipòte legliz la. Gen moun yo vin legliz se sèlman yo vin lapriyè, yo pa bezwen konnen ni kijan tout depans k ap fèt pou legliz la, pou kenbe bilding nan pwòp, pou kenbe tout anplwaye, etsetera, yo pa sipòte legliz la. Kòm kretyen, ou genyen obligasyon, e legliz la di se yon devwa ou genyen pou w kab sipòte, se sa k fè nan frè separe yo menm, yo mete ladim, yo mete obligasyon pou w peye ladim. Men nou menm nan legliz katolik, nou pa mete l obligatwa, ou vle ou bay, men se yon devwa, se yon kòmandman de legliz li ye, pou w ka sipòte legliz la, se senkyèm kòmandman, senkyèm presèp de legliz. Gen sa nou rele sizyèm kòmandman an, se pou obsève lwa ki genyen nan lwa maryaj ki nan legliz la. Nou konnen legliz la, li pa dakò divòs, se petèt sa se yon lòt tèm nou pral devlope pou pale lè kesyon, gen moun legliz la di yo pa dakò divòs, men yo konn wè gen anpil moun ki marye nan legliz katolik, yo retounen marye ankò. Kisa k pase? Se sa k fè nou kapab eksplike gen sa ki rele anilman. Sa vle di maryaj la pa t janm fèt, menm si w wè moun yo te marye, men te genyen dè defo, dè vis de fòm ki koz maryaj sa a pa t bon. Gen vis de fòm yo, nou kapab eksplike yo nan yon lòt deba pou montre nou legliz la, lè l mete lwa yo, li toujou baze sou Labib e sou latradisyon, sou sa apot yo, sa ansyen yo te pase ban nou. Kidonk, se tout bagay sa yo nou eksplike byen klè, ou menm kòm kretyen, ou dwe gen sa ki rele yon relasyon avèk Bondye. E pou gen relasyon sa avèk Bondye, se atravè legliz la, li bay kòmandman yo, li bay presèp de legliz, li ba nou latradisyon, Labib, epi le majistè ki pou kondwi nou pou nou rive nan lavi k pap janm fini an. Sa se pou te eksplike kesyon moun ki te mande kisa pou fè pou vin katolik, pou kapab pratike lafwa w tout bon vre. Nou te vini avèk repons sa a pou ou. Ebyen, lòt kesyon moun te poze, èske li enpòtan pou yon moun ale legliz, èske l enpòtan pou al legliz? Yo pa gen moun ki di, poukisa li enpòtan, tankou m sot ap eksplike sa deja la, poukisa li enpòtan pou w ale legliz? Ebyen, nou di sa k fè l enpòtan pou w ale legliz, nou pran yon analoji. Se tankou w kapab di, èske li enpòtan pou w rankontre avèk yon moun ou renmen? Èske yon moun ou genyen kòm amoure, amourez, tankou nou pral selebre fèt Sen Valanten la, ou twouve l pa enpòtan pou w rankontre moun sa a? Ebyen, se menm jan an pou Bondye. Li bon pou nou rankontre ak Bondye, pou nou pase yon ti tan avèk Bondye. E ki kote pou nou pase tan sa a? Ebyen, se lè nou vin legliz la. Se lè sa a nou kapab pase tan avèk Bondye, nou kapab rankontre Bondye tout bon vre. Ebyen, gen Pòl ki eksprime sa nan lèt li ekri legliz Kolòs la, chapit 3, vèsè 16, li pale de sa. Epi nan Efezyen, chapit 5, vèsè 18, li pale de sa. Kote katechis legliz la tou, legliz la ban nou, se sa yonn nan gwo dokiman legliz la, c'est le catéchisme de l'église catholique ki ban nou tout ansèyman kòman pou nou viv lafwa nou. Ebyen nan nimewo 2096, li eksprime kòman li enpòtan pou nou vin legliz, pou nou rankontre avèk Bondye. E se sa Jezikri, li menm ki te vin bay tèt li, ki abandone li menm pou l mouri sou kwa a, epi pou l ban nou lavi li, kote lè nou manje kò Jezikri, nou bwè san l, nou gen lavi nan nou, ebyen, se li nou vin adore jou sa a. Se avèk li nou vin rankontre. Se sa k fè li enpòtan pou w kapab vin legliz, paske se la Jezi vin ba ou vrèman fòs pou w kapab kenbe nan konba lavi a. Yon lòt rezon ankò, se lè w vin legliz, ou resevwa de gras espesyal, paske lè w resevwa Lekaristi a, se tankou gen peche w fè, peche sa yo ap efase. Lè w resevwa Lekaristi, nan Jan chapit 6 vèsè 56, li di sa byen klè, moun ki manje mwen, ou pa pe mouri ankò, moun ki bwè san mwen, ou pap janm mouri ankò. Sa vle di, lè w manje kò Jezikri, nou gen lavi nan nou. e se lavi k p ap janm fini an. Nou dwe fè efò pou nou kapab kontinye vin pran nouriti sa a k ap mennen nou nan lavi ki p ap janm fini an. Se youn nan rezon ki fè nou di li enpòtan pou w ka vin lamès, pou w vin legliz. Gen moun ki di, a, m ka rete lakay mwen, m a pran mès la nan televizyon oubyen nan radyo. Ebyen, lè sa a, ou p ap pran lamès la, ou pa resevwa kò Jezikri. Yo p ap pote lakominyon an ba w lakay ou. Se enpòtan, frè m ak sè m yo, menm tout pwogram sa yo n ap fè la a, se vre n ap fè yo pou edike nou, pou ban nou lafwa Jezi te pase bay apot yo, e pa apot yo, pa nou menm, n ap ba w li, men sa pa vle di ou dwe rete lakay ou. Non, fòk ou vini pou w kapab patisipe nan demach sa a, pou vin sèvi Bondye, pou vin renmen frè ak sè yo, e pou kapab sitou nouri yo avèk kò Jezi ki te pou nou an. Ebyen, lè nou, se moun ki rete lakay yo ki ka di yo kapab sèvi. Gen moun ki di, oh, mwen m kapab lapriyè lakay mwen, m pa bezwen vin legliz. Ebyen, lè w rete lakay ou, se yon lòt bagay w ap worship, se yon lòt bagay w ap adore, ou gen yon lòt dye w ap adore. Pafwa, si se pa tèt ou menm w ap adore, ebyen, ou kapab se yon star, se afè foutbòl, se afè baskètbòl, se dye sa yo w ap adore. Se yon atis ou renmen, se ki gen tèl show l ap fè, ou pèdi nan bagay sa yo, ebyen, ou vin pa gen tan pou pase avèk Bondye, ou vin retire kò w nan afè Bondye a. Ebyen, frè m ak sè m yo, kèlkeswa moun nan, lè w nan yon relasyon damou, ou bezwen pase tan ak moun nan, ou bezwen rankontre ak moun nan pou fè ti pale avèk li. Ebyen, Bondye, se atravè lamès la, atravè legliz la, nou rankontre avèk li, nou fè demach pou n pale avèk Bondye. Se sa k fè li enpòtan pou vin lamès e legliz la mete yon kòmandman pou sa. Se obligasyon, sitou chak dimanch, nou dwe vin lamès. Lè nou gade tout tan nou genyen pou nou fè lòt travay, ebyen nou kapab di se vrèman domaj pou w kapab reflechi pou vin lamès, piske lamès la, li ede nou pou nou rankontre avèk Bondye, e lè nou rankontre ak Bondye, nou kapab di se tankou lavi nou vin transfòme, nou gen lavi Bondye nan nou, Bondye ap ede nou pou nou kapab rive nan bonè etènèl la. Se trè enpòtan nan pandan ane a, nou gen 12 mwa, nou wè nou genyen nan yon mwa gen 30 jou, nan yon jou gen 24 èdtan, ebyen nan 24 èdtan sa a nou genyen an, nan yon gen konbyen minit pou nou regle tou sa nou gen pou n fè. Men omwen 2 zèdtan yo mande w pou nan tout tan sa yo genyen an, ou ka bay Senyè a 2 zèdtan nan yon semèn. Se sa k fè li enpòtan pou nou kontinye mache legliz pou nou vin sèvi Bondye, paske lè nou fè wout pa nou, nou pa bay Bondye tan, se nòmal li menm li p ap avèk nou. Ebyen, se sa nou te vle pale de kèsyon moun te poze, èske li enpòtan pou yon katolik dwe lamès chak dimanch? Nou di wi, li enpòtan paske non sèlman w ap jwenn lagras nan men Bondye, men se sa k fè ou menm ou devlope yon relasyon entim tout bon vre avèk Granmèt la. Lòt kesyon yo te poze, yo di konsa, kisa yon moun dwe fè pou kapab pwomote lavi katolik la, sitou a moun yo ki katolik de non sèlman? Gen anpil moun se jisteman, nou te ka di yo se katolib, se pa katolik yo ye, katolib, moun sa yo se de non yo katolik. Yo di kisa pou n fè pou n te kapab ede moun sa yo pran konsyans pou yo mache sitou daprè règleman legliz la, daprè sa prensip legliz la mete pou nou swiv yo. Ebyen, premye bagay nou kapab di pou w kapab ede moun sa yo, se ou menm ki pou gen yon konviksyon dabò. Se ou pou viv lafwa w avèk konviksyon. Nan Matye chapit 5 vèsè 14 jiska vèsè 16, nou kapab li bagay sa a, kote Jezi li di nou, nou pa dwe tyèd. Nou pa dwe tyèd, se pou nou gen kouraj pou Jezi sa a n ape sèvi a, nou sèvi avèk konviksyon, avèk tout nou menm. Se premye bagay ki ka fè lòt yo vrèman kwè gen yon Bondye, kwè gen Jezi la nan lavi yo. Ebyen, se pou kapab bay rezon k fè ou menm ou kwè a. Lè nou li nan 1 Pyè vèsè 3, epi vèsè 1 Pyè 3 vèsè 15, li eksplike sa byen klè, epi katechis legliz la, nan nimewo 2032, li eksplike sa. Li montre ke se pou nou kapab, ou menm ki kwè nan Jezi a, w ape montre kwayans ou a avèk konviksyon. Ebyen, Jezi di nou, se pou nou kapab di wi nan, lè nou di wi a, se wi nou kenbe. Nou di non, nou kenbe non nou. Men lè nou di wi a, nou dwe angaje nou pou nou kapab sèvi Bondye tout bon vre. Se sa k fè, nan liv Revelasyon, nan liv Apokalips la, kote Jezi ap di moun ki lou kwa m yo, sa vle di moun ki pa ni cho ni frèt, ou ki tyèd la, li di w konsa nan Revelasyon, chapit 3, vèsè 16, li di, M ape vomi w deyò. L ap vomi w, li di l ap vomi w, l ap fè w soti nan bouch li, piske ou pa gen lòt tradiksyon ki pale de sa, l ape mete w deyò nan bouch li. Ebyen, li di nou konsa, se pou nou fè efò pou nou kapab pwoklame pawòl Bondye a avèk konviksyon. Di zanmi w, di moun ou wè ki gen apati, ki pa enterese a travay Bondye a, se pou w di yo konsa, se yon bagay yo ka pèdi vi yo. Ou pèdi tout letènite. Ou dwe kwè tout bon vre nan yon Jezi ki vin sove nou sou tè sa a, ki bay lavi l, ki mouri sou kwa a, li leve byen vivan. Ebyen, se pa yon manti sa ye, se yon reyalite. E piske se yon reyalite, ou menm ki vle gen lavi ki p ap janm fini an, ou dwe mache e suiv Jezi sa a. Ebyen, nan Matye chapit 7, vèsè 13, li eksplike sa byen klè pou nou. Epi, Katechis de legliz katolik la, li montre kòman ou dwe riske w pou Jezi, ou dwe bay tèt ou pou Jezi, nan nimewo 1036, li pale de sa. Kidonk, frè m ak sè m yo, se enpòtan pou w kapab montre moun yo ke Jezi ki leve byen vivan an, se pa yon fab, se yon reyalite ke n ap viv atravè lavi pa nou menm. Ebyen genyen yon lòt, se kesyon sa a prèske nan menm liye a, gen yon frè ki te di, kijan nou kapab konvenn yon moun ki ale legliz yon fwa pa mwa, oubyen lè gen jou fèt yo, ki ale legliz yon fwa pa mwa, oubyen lè gen jou fèt legliz la, se lè sa moun sa yo al lamès, al legliz, kijan nou kapab ankouraje moun sa yo pou yo pran travay legliz la oserye? Ebyen, sa nou kapab di nan kesyon sa a, se prèske sa nou te di, fò w kapab montre moun nan li dwe devlope yon relasyon renmen avèk Jezikri. Nan Kolosyen, nan Galat chapit 2 vèsè 20, Sen Pòl eksprime sa. Fò moun nan ka santi ke ou menm ki ap bay pawòl la, ou menm ki vin legliz souvan an, ou ape bay yon temwanyaj kote yo wè Jezi nan ou menm. Se pa kòmsi ou di ou kwè nan Jezi, ou vin legliz, epi ou pa bay bon egzanp. Ebyen, se sa k fè, li klè, nou kapab di, ou menm ki kretyen, best way, ki pi bon fason pou w montre renmen Bondye a, se lè ou renmen Jezikri, ou renmen pwochen w yo, epi yo wè sa evidan nan lavi w. Ou pa dwe yon kretyen ipokrit. Ou pa dwe yon kretyen k ap viv kòmsi se woule m de bò. Ou dwe avèk Jezi oubyen ou pa avèk li. Nou menm nan mantalite ayisyen sitou, nou anpil moun ki di nou kwè nan Jezi epi nou kwè nan sòlòkòtò, nou kwè nan anpil lòt gagòt, nou pa mete nou tout bon vre avèk Jezi. Kidonk, nou dwe fè moun nan atravè lavi nou, li dekouvri Jezi nan nou menm. Se sa k ap fè moun nan gen plis angouman pou l vin mache dèyè Jezi, pou l vin suiv Jezi. Ebyen, fò ou montre moun nan tou ou renmen sakreman Lekaristi a. Sa vle di ke ou resevwa Jezi nan Lekaristi a, ou montre ke Jezi sa w ap resevwa a, se tout bon, se Jezi w ap resevwa. Nou pa pral di, sitou frè separe yo, yo pale de, se yon bagay senbolik, Jezi pa prezan tout bon nan Lekaristi a. Men nou menm nou konnen se tout bon, se la prezans reyèl de Jezi ke nou konsome nan Lekaristi a. Fò moun nan twouve ke lè w vin nan Lekaristi sa a, se Jezi w ap adore, li prezan tout bon vre. Se pa yon bagay senbolik, tankou anpil frè separe di, men se Jezi ki prezan, kò e am, divinite nan selebrasyon Lekaristi a. Ebyen, Jezi vle di w tou pou w kapab montre lòt yo, yo kapab swiv li, li di fòk ou kenbe kòmandman Jezi yo. Fòk ou ka kenbe kòmandman Jezi ban nou yo. Se sa l di nan Jan 14, vèsè 15. Jan 14, vèsè 5, Jezi di si w renmen m, ou dwe swiv kòmandman m yo. Si w renmen Jezi, ou pa swiv kòmandman Jezi yo, ebyen ou se yon mantè, ou p ap fè anyen la ki bon. Ebyen se sa Jezi ap raple nou. Nou dwe swiv kòmandman yo, nou dwe kenbe prensip li ban nou yo atravè legliz la. Li kite legliz la la pou kontinye ansènye nou. E se sa k fè nou di l trè enpòtan pou nou konnen nou gen anpil jou, anpil lòt bagay n ap regle, se vre. Bondye ban nou e tout, li ban nou tren 24 èdtan, tankou chak jou, li ban nou 24 èdtan. Ebyen, nan 24 èdtan sa a, nou genyen 7 semèn, nou gen 7 jou chak semèn, nou gen 7 jou. Ebyen, nan semèn sa a, nan 7 jou sa, nan, wi, se sa, nou di nan chak semèn nou gen 7 jou. Sa ban nou 168 è nan yon semèn. 168 è nan yon semèn. Ebyen, ou spend, ou kapab di, ou genyen 56 èdtan pou w dòmi. Nan 168 è sa a, ou gen 56 èdtan pou w dòmi. Ou genyen yon lòt 56 èdtan ankò pou w fè travay, pou w kapab al lekòl, pou w gen lòt aktivite w ap regle. Ebyen, sa vin rete nou a yon lòt 56 lòt lè ankò pou w kapab jwe, pou w kapab enjoy lavi ou, e tout bagay sa yo. Ebyen, si nou gen tout tan sa yo, omwen nan 56 sa ki rete a, ou ka fè efò, si w di w renmen Bondye, si w di w ap sèvi Bondye, pou w ba l 2 zèdtan nan 56 sa a, se pa anpil yo mande w. Ebyen, frè m ak sè m yo, se sa ka pral fè ou pran travay Bondye o serye, omwen pou w pran yon ti tan pou Bondye. Kite yon ti tan pou Jezi. Se sa k ap enpòtan lè nou wè tout tan nou genyen pou nou fè anpil lòt bagay, epi pou nou di nou renmen Bondye, nou pa kapab ba l 2 zèdtan pou nou vin pase yon ti moman avèk li. Se trè byen enpòtan pou nou kapab vini nan Lekaristi a, vin pataje kò ak san Jezi, vin kominye avèk frè n ak sè nou yo, e se sa k apral fè tout bon nou bati reny renmen Bondye a, reny jistis, reny lapè li vle a. Se lè nou kominye avèk li, nou fè yonn avèk li, nou fè yonn avèk pwochen, frè ak sè nou yo, ebyen Jezi li menm l ap kontinye travay bò kote Papa a pou l vin chèche nou on jou. An nou mache avèk Jezi, an nou fè konfyans a legliz sa a l kite, li te di les portes de l'enfer ne prévaudront contre elle, sa vle di tout bagay nou wè k ap pase, tout atak y ap fè sou legliz la, l ap toujou rete djanm piske Jezi te di pa gen anyen k ap ka kraze legliz sa a. Se sa nou te vin pote pou nou jodi a, nou te vin reflechi avèk nou pou nou konnen legliz Jezikri a se yon legliz ki la pou ede nou sove nanm nou, pou ede nou chèche konnen Bondye, fè devlope yon relasyon entim avèk li nan fason n ap renmen, nan fason n ap sèvi frè n ak sè nou yo, nan fason nou menm n ap konpòte nou kòm kretyen. Ebyen, nou kontan pou nou te avèk nou. N ap tounen ankò lòt semèn, si Bondye vle, pou nou kontinye pou reflechi avèk nou. Kòm nou konnen samdi, si Dye ve, n ap dan lè a tou. E nou gen 2 emisyon nou fè chak semèn nan Facebook. Se pou ban nou refleksyon nou sou afè Bondye, sou afè Labib la, e sitou sou afè Legliz Katolik ke Jezikri te fonde, ki bati sou apot yo. Nou swete nou tout ki t ap koute pou n pase yon bòn sware. Pa bliye pou nou toujou koute Radyo Notre Dame. Nou p ap bliye se yon radyo ki nan Fort Pierce, kote nou fonksyone 24 sur 24. Ou kapab pran nou nan website, nan online, epi nan telefòn, w ap fè 605 477 40 20. 605 477 40 20. Nou pwofite okazyon sa tou pou nou envite nou nan pelerinaj n ap fè. Piske pelerinaj la li enpòtan pou n al viv kote dè kretyen, sitou Lavyèj Mari ki fè dè aparisyon, ki kontinye ap bay mesaj Papa l voye ban nou menm lèzòm. Mesaj, anpil prediksyon ki fèt, yo rive reyalite. Ebyen, mirak ap fèt nan zòn sa yo. Ou menm kòm katolik, li ta toujou bon pou al vizite zòn sa yo, pou al wè mirak k ap fèt ankò jodi a nan plan Bondye gen pou sove lèzòm. Nou gen yon pelerinaj nou pral fè a Lourdes Fatima epi ann Espay. Sa vle di nou gen 3 peyi nou prale ladan. N a prale an Frans ki se Lourdes, nou prale a Fatima ki se Pòtigal, epi nou prale nan katedral Sen Jak kote yo te antere yonn nan apot yo, se Jak, e nan katedral sa a pou n al wè kote yo te antere li, epi al viv yo gwo mèvèy Bondye kontinye ap fè nan lavi anpil moun sou tè sa a, e kote Lavyèj li menm li fè aparisyon, kote gen dlo k soti a Lourdes, mirak toujou ap fèt, moun ki te malad, ki te gen maladi enkirab, ebyen yo konn al nan dlo sa a, yo jwenn gerizon. Ebyen, se ekstwòdinè. An nou kontinye kwè nan Bondye e ke m envite nou a pelerinaj sa a ki pral fèt le 8 oktòb pou rive 17 oktòb, si Bondye vle, pou n al patisipe. Si w vle ale, ou kapab toujou rele mwen menm, Pè Yves Geffrard, nan 772 971 90 80. 772 971 90 80. Ou kapab ale nan website la tou, w ap gen plis enfòmasyon konbyen kòb pou w kapab bezwen pou ale nan pelerinaj sa. Bonsoir, à la prochaine. Se pou Bondye beni nou, li menm ki Papa a, Pitit la ak Lespri Sen an. Amèn. Au revoir.